Alo sista cheri kòman w ye? Ou ka rive kote mwen lakay la silvouplè? Ebyen ok map tann ou wi, fè vit wi. Ok poko vini toujou. Bonswa sista. Kòman w ye la madanm? M anfòm. Sa fè lontan wi. Ou tande kowona deyò moun pa nan bay lamen chita non. Sa w regle pitit m pa tande w menm non. Anyen menm. Mezanmi m pa wè w menm sak pase. Ah, pa gen anyen. Mezanmi lekòl la ki te konn fè nou wè nou pa ka wè akoz kowonaviris deyò. Se pa manti non. M pa dakò m soti akoz de maladi a k ap fè ravaj la. Mezanmi. Gen de lè m ta byen al ansanm avèk medam yo ay manje ti pwason chouchou byen ay fon ti benyen m pa wè medam yo menm non. Anben oblije yo pa soti. Hey pwoblèm. M ap ba ou lamen, lamen, lapè Bondye avèk ou. Rele pou mwen non. Bondye m ap ba ou lamen, lamen, lapè Bondye avèk ou. Ah, ebyen ok. Tonton Karilis. Kouraj dans le Seigneur. Se Mali. Oh Sive! Mesye wè, gen plizyè moun ki rekonèt granmoun nan. Bonswa medam. Bonswa. Nou konnen m pa ka manyen nou. Nou konn sa k ap pase jounen jodi a. Wi, m konnen wi. Anben dakò. Nou anfòm? Nou pa pi mal non. Ok. Mezanmi, se ou sa? Se mwen menm chouchou. Maladi a deyò, tout moun sere. Vini pitit mwen, epi m bay lakay la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Apre sa, di m non sa w regle. Bon, sa m regle, se anndan kay nou plis rete. Paske w konn akoz maladi sa, ou pa ka soti deyò. Menm lè maladi a, mezanmi, m pa t panse sa non. Bon, ou pa t panse sa, m pa t panse sa de ou tou. M pa soti, ou pa soti. Ou ret lakay ou, m ret lakay mwen. Tande, genlè se pawòl ou te vin ban m, apre sa pou te vire do t ale? Chouchou, m pa t vle ba w pawòl. Ou tande sa m di w la? Èske se pa mwen ki te di m renmen w? Ah, manti, m pa kwè yon bagay konsa. Manti. M renmen w 7 fwa, 77 fwa, m toujou love ou. Ah, manti. Mwen ki di w sa. Oh. Bon, ou te vin ban m pawòl epi w ale, ou pa janm di m anyen. Pawòl, pawòl, se yon djaz ki chante mizik sa, pawòl. Ban m di w cheri. Mwen menm ki di w sa. Si w gon kouto, w ap fann kè an m, w ap wè non ekri an lò. Se vre cheri? Ah, ah, mwen ki di w sa, m di w fann kè an m, w ap jwenn non ekri an lèt dò. Ah bon. M di w m renmen w poukisa? M renmen w chouchou. Mwen menm, ah, pou ou m pa pè lanmò. Ou renmen m vre cheri? Ah, m di Ou di w renmen m vre chouchou? Wi chouchou, m renmen w. M renmen w. Ebyen ok, talè papi m pral fè w apèl la. Pa pwoblèm chouchou, m ap tann ou. Ah, ah. Sa lanmò te ye? Kote w la? Sa lanmò te ye? M renmen w. Fann kè m pou wè. M renmen w. Oh. M kwè m mouri kote m ye la. Bon, m love ou. M love, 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 love. M love ou. M love ou. Love. Ou di cheri, si m fann kè w vre, m ap wè non m make nan kè w? Tande koze, pè pa janm preche de fwa. M di w, ou fann mwen, ou gon kouto, ou fann chè an m, w ap wè non ekri an lèt dò. Bon, lè w va kwè yon dyaman. Ebyen la, ebyen ok cheri. Kòm ou di konsa si m fann kè w m ap vre, m ap wè non m ekri nan kè w. Se devan dlo yo separe pèch. Ah, sa pa anyen ki pèch, li mèt kribich, li mèt borama. M di w, m renmen w. Ebyen ban m fann kè w pou mwen non cheri. A kisa? Ah! Eh! De lanmou m t ap pale w wi. De lanmou w t ap pale m. Tande koze, eh! Atansyon, atansyon m di w. Atansyon kisa? Sa w pral fè? Ou pa t renmen m vre? Eh, m pa t, m renmen w, men de lanmou m t ap pale w. Non. Ou pa t renmen m vre. Poko, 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 chouchou, poko, chouchou. Talè, talè, si w jis, talè mwen. Woy, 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 ou rale kouto a move lè, woy, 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 ou rale kouto a move lè. Pandan mwen fin pyafe a, se lè w rale kouto, ou rale kouto a move lè.